Petèt se pa ou, se mwen. Tèlman te kontan wè w jodi a, sa fè lontan nou pa wè konsa. Epi m gen bagay pou m pale avè w tou. Anfèt, tout w ap di m ou gen mari, patati patata. Ou pa janm montre m mari, ou pa janm fè m fè konesans. Ou pa yon kopine. Ou pa. Ah, pa di sa, sista cheri. Bon, an pasan, mari m pa twò lwen paske li souvan dèyè a la ansanm avèk zanmi l. Bon, pandan m sou wout la, m ka tou pwofite montre w li kòm ou souvan ap demande m pou li. Mwen menm osi m ap prezante w pou mwen. Ebyen, ok. Yo menn, sa k pase menm? Ah, ou konnen menn, nèg la, nou poze menn. Nou pa ka regle anyen serye non papa, e ou menm menn? Ah ben, ou konnen nèg poze. Ou wè, gade yon solèy cho konsa menn. M wè gen kèk jou m wè m pa wè w menn. M te oblije vin kote la jodi an. Ah monchè, ou konnen nèg ap jere bagay familyal, tou sa menn. Nèg gen madanm deyò, tou sa. Bagay familyal. Bagay familyal w ap jere. Ah wè baz. Monchè m gen, ou konnen madan marye m nan la bagay sa yo la menn. M tèlman renmen ti fanm sa menn. Baz. Ah monchè m tèlman renmen madan marye m nan men baz ou konnen menn nèg pa ka pa fè yon ti fanm deyò tou sa menn. Ah ben, kounye a kòman w ap jere sa si w gen 2 fanm? Ah m poko wè kòman m ka jere sa la non menn paske non sèlman lòt fanm nan tou menn li sou kè m tou menn. Ah bon? Wè, li sou kè m. Se nèg sa yo pa janm pap fè bri a moto yo nan katye a non mesye. Ah ou konnen monchè fòk ye nèg yo monchè. Ah monchè fò n chanje baz menn. Pase la mwen tout pa gon lè nou la menn pou nèg yo pa fè bri non menn. Ah ou konnen. Monchè nèg sa yo pa respekte moun monchè. Menm lè nèg la ap pase la pap menm di w bonjou tou sa bagay sa yo. Gade ou menm ou gen 2 fanm mwen m pa gen m selibatè. Ah degaje w mon bèt si n ap pase la menn. Pete chans ou. Ey demwazèl vin pale w. Vin pale w. Oh oh! Tele kwekwe, malgre met kolan. Ah monchè, fò pa di sa non frè. Kisa li ye, m rele l li pa vle vini, wap di m pa t sipoze di sa. Si w bezwen bèl grenn timoun menn, poze w menn, ou wè w rele timoun nan monchè, ou wè l pa deside menn, bay vag menn. Ah wi pitit, ou konnen. Oh! Franchman, ou avèg? Epi l mache l vini la, li pa di padon non. Oh oh! Non, jodi a nou gen pou n jwenn. Se pa lè w ap joure timoun nan bagay sa yo la ki pral pèmèt ou gen fanm nan non papa. Konseye w poze w menn epi pasyans menn. Ok, mèsi pou konsèy la frè. Mèsi pou konsèy la, mwen espere ke ou menm ou pap tonbe nan cho. Gade sa k ap vin laba pou ou ti mal. Kòman? Gade pou wè. An pasan, men mari m wi. Kòman w di? Mari m? Kòman mari w la? Men se mennaj mwen. Kòman l fè mennaj ou? Se mari m. Men se mennaj mwen. Cheri pale. Cheri, anben pale non. Kòman ou se mari m pou l di m li se mennaj ou? Men ou se mennaj mwen. Pale, di l non, repete. Non, se pa vre. Men tenten. M pa konprann non. Esplike m sa k ap pase a non, paske m vrèman pa konprann. Men li se mennaj mwen, li di m li pa gen lòt fi, li pa enmen, kounye a w di m se mari w li marye avè w. Se mari m wi, bon m te di w ke se pou rezon sa m pa t ko vle prezante w, men jodi a m deside kounye a pou li. Men li se sa k fè lòt. Mari m ki mennaj ou a? Wi se mennaj mwen, si l pa di w. Cheri, eksplike m paske m vrèman pa konprann. W ap di m sa k pase a wi. Lè w wè yo fou bò wout la, ou pa ka di adye pou yo, ou pa ka di podyab pou yo. Poutan l di m li pa gen madanm, li pa gen madanm, se mwen l vle pou madanm li. Gad kijan w tonbe nan cho a la mwen menm m pa gen ditou. Poukisa w pa t ban m youn? E sa m pa konn non. E sa wi, e konsa vre wi. Kenbe kò! Kenbe kò!